Bonjou, bonswa, sa pral depann nan lè ke w ap gad videyo sa. N ap di w byenvini sou chanèl bèjudpierre.p. Jodi a nou pote yon nouvo tutorial pou ou kote nou pral aprann ou kòman ou kapab chanje ikon aplikasyon ki sou telefòn ou. E ou kapab chanje non an osi. Ou kapab chwazi ba l kèlkeswa non ke ou ta renmen bay aplikasyon ki sou telefòn ou. Bon, pou nou fè sa, se trè fasil. N ap pran yon kout poz, n ap tounen talè. Donk, nou tounen, jan nou di w li a. E pou nou fè sa, nou prale sou Play Store. Nou prale sou Play Store. N ap bezwen yon aplikasyon. Nou prale sou Play Store. Non aplikasyon an, li se Nova Launcher. N ap ekri Nova, Nova Launcher. La l deja moute, m klike sou li. Donk, li di m enstale. M klike sou enstale. Li di m asèpte, m asèpte. La l p ap pran anpil tan pou l telechaje l. N ap pran ti pasyans. Wè li, la l fini. L ap enstale. N ap di ou menm ki fèk vini sou chanèl la, e si w pa t ko abòne avèk chanèl la, ankouraje nou, ba nou yon like, abòne avèk chanèl la e pataje pou nou silvouplè, pou nou ankouraje pou nou toujou lage lòt videyo pou nou. E jan nou wè l la, n ap tann li mache. N ap tann li mache pou l kapab enstale. La, l ap mache. N ap pran ti pasyans. E m ta konseye nou gade videyo a, pa avanse l, gade videyo a e nan kòmansman rive alafen, e pou n ka swiv tout demach yo. N ap tann li. N ap tann li ouvri. Nèt la yon ti jan lan. Ok, ok. Ok. Jan nou wè l la, li ouvri. E n ap klike sou ouvri a. N ap klike sou ouvri. Oubyen n ap tounen. N ap tounen. Paske l deja moute sou telefòn nan. N ap tounen. N ap chache l sou telefòn nan. Ou wè li? Men li. Aplikasyon sa a, nou wè n ap gade a. E n ap klike sou li. N ap klike sou li. Ok, n ap wè l moute konsa. Nou prale anba kote nou wè t make swiv an. N ap klike sou li. Epi l di swivan, nou klike sou swivan toujou. Epi l di aplike, nou klike sou aplike. Ok, la a, li moute konsa. E n ap wè l moute konsa. E kisa nou pral fè? Nou prale, si nou vle, premyeman, gen de metòd la pou nou aplike aplikasyon an la. Si nou vle, nou klike bouton Home nan, ki gwo bouton nan telefòn nan, gwo bouton nan mitan telefòn nan. Si nou vle, nou klike sou li. E pou l ka rete nèt, nou prale nan paramèt telefòn nan pou n aplike aplikasyon an. Nou prale nan paramèt. Ok. N ap desann. Kote nou wè t make accueil la. Accueil la, n ap klike sou li. Si l an anglè, l ap make Home. Kote w wè ti logo ki gen kay la, n ap klike sou li. La a nou deja wè aplikasyon an. Premye a, ki se accueil touch la, sa a se avèk sa telefòn nan vini. N ap mete l sou dezyèm nan, ki se Nova Launcher. N ap klike sou li. Ok, nou tounen. N ap tounen. Epi nou klike gwo bouton Home nan, ki se gwo bouton mitan telefòn nan. N ap wè l. Nou klike sou li. Ok. La tou, li tou nòmal. Ok, kounye a la, ann di n a pral chanje yon ikon. Pa egzanp, m ta pran, ban m pran fichye a. Fichye. M klike menm sou li, epi n a pral make modifye. Nou klike sou modifye. Ok, la si nou vle nou retire mè fichye a, nou kapab mete non nou vle. Non nou vle. M efase l. Pa egzanp, m ka mete Berjude. Mete Berjude. Ok, la n ap klike sou ikon pou nou retire foto a. N ap klike sou ikon aplikasyon an. Ok, la nou prale, la di aplikasyon galeri. Premyeman, li di entegre. Dezyèmman, li di aplikasyon galeri. Nou pral, n ap klike sou aplikasyon galeri. Ok, la nou prale sou galeri pou nou pran yon imaj nou ta vle mete sou ikon nan. Ok, m chwazi foto sa a. Men ni. Chwazi foto sa a. M ap eseye mete sa. Ok, la nou prale nan tèt telefòn nan kote l di ok, nou klike sou li. Sou ok. N ap klike sou ok. N ap verifye. N ap verifye pou nou wè. Wè li. Men aplikasyon an. Men ni. Aplikasyon an, men ni. Li deja moute avèk non m ki se Berjude. Epi n ap wè l avèk tout foto a. Donk, se ti videyo sa a ke nou te pote pou ou. E ou menm k ap gade videyo sa a pou la premyè fwa, pa bliye abone avèk chanèl la, like li, pataje l, ankouraje nou pou nou kapab pote lòt videyo pou ou. N ap di w mèsi, a la pwochèn.